Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. So jodi an guys, nou gen yon special guest. Moun se te premye fwa ou vini anba paj mwen an, abòne, pataje, like and subscribe. And so sijè pou jodi an ke, ki sijè an? Sijè pou jodi an, èske wi, n ap pale de lang. Ok. Gen yon moun ki pale fransè, yon moun ki pale espayòl. Kèlkeswa ke lang nan ke yon moun ki pale a, èske moun nan se yon entèlektyèl li ye pou sa? Ok. So, sijè an, n ap pale de, èske, paske nan kominote ayisyen an, anpil fwa, nou gen miskonsepsyon sa, tankou si moun nan pale yon lòt langaj, tankou moun nan pale fransè, oubyen moun nan pale espanyòl, oubyen moun nan pale anglè, nou panse moun nan entèlijan, or moun nan se yon intellectual. Okontrè, se pa vre. Lè yon moun, pa egzanp, ou pale yon lang, sa pa vle di ke ou entèlektyèl poutèt sa. Yon lang, se kòmsi m ta di w moun pale li se yon sòt de mwayen de kominikasyon pou ka kominike avèk yon lòt moun ki pale lang nan. So, ki trè bon, but men sepandan, moun nan sa pa vle di yon moun ki entèlektyèl pou sa. Yon moun just gen dwa al lekòl epi l pale yon lang. E l gen dwa pale plizyè lang tou. Men sa pa vle di ke moun nan se yon entèlektyèl li ye pou sa. Kisa sa vle di? Paske an Ayiti, lang nou se kreyòl, right? Men, tankou our maternal, lè w al lekòl, ou aprann fransè, pa vre? Èske w panse ke an Ayiti, yo sipoze fè lang kreyòl lan tankou lang peyi an, tankou yo retire fransè an nèt? Donk, definitivman, an Ayiti, se pi gwo mal nou gen dwa di yo te kapab fè nou. Paske lè yon elèv, lè yon timoun w al lekòl, ou al lekòl nan yon lang ke paran w pale, lang matènèl ou, kote ke yo pa janm enstwi w ladan li, yo pa janm fè w, tankou pa egzanp, moutre w anyen de lang ou an, epi yo just ba w yon lang kòmsi m ta di w ki fransè. Men, lè w ap gade pou wè, timoun nan ap pale yon lang kote ke li pa ekri li, li pa ka li li, li just annik ap pale l kouramman palan. E lè w ap gade, si w ale, pa egzanp, mwen menm m te fè yon rechèch, m ap gade yon pwofesè ki lekòl, k ap aprann moun pale kreyòl nan Columbia University, se yon pakèt kòb li touche. Ilèvrè ke ou menm pandansetan ou menm ou pale yon lang epi lè fini ki pa itil ou anyen. Kòmsi yon lòt nan yon lòt kote menm ap eksplwate li. Ou konprann? Kòmsi m ta di w nou edike nan lang pa nou an ki t ap pi mye pou nou tou. E m kwè ke, m believe ke mwen menm jounen jodi a sa pa t ap janm rive kote nou rive la, paske nou t ap trè avanse. Konprann? Nou t ap gen plis entèlektyèl nan yon peyi pa lefèt ke ou pale lang matènèl ou a. Men, ou touche yon pwen ki vrèman sansib, because ou di konsa ke timoun yo tou, right? Paske mwen menm, pa egzanp, mwen pale kreyòl la, men kreyòl mwen pa menm jan avèk kreyòl ou. Definitivman, mwen menm tankou yon lang m pale kreyòl, men sa pa vle di ke m pa li kreyòl, m pa ekri kreyòl. Ok, so then, èske w kwè ke li enpòtan pou yon paran, menm si y ap viv nan lòt peyi, tankou si y ap viv an Frans oubyen Kanada, isit nan US lan, oubyen kenenpòt lòt kote, èske w panse ke li vrèman enpòtan pou timoun, pou paran yo anseye timoun yo jan pou yo pale kreyòl, ekri kreyòl, li kreyòl? Definitivman yo sipoze fè sa. Men poukwa? Pa lefèt ke timoun nan fèt nan yon lang, kèlkeswa ke kote timoun nan fèt la, lang ke l fè a, li sipoze ka pale li, li sipoze ka ekri l. Paske se lè menm lè w ap gade Spanish lan, lè l vin isit, premye bagay li fè, l moutre pitit li pale espayòl. Si m byen konprann tou, menm lang espanyòl lan, se premye langaj yo introduce timoun nan avè l. Wi, definitivman. Yeah. Paske se lang matènèl li. Yeah. E yo ede paran yo pafwa ke Spanish lan, lè l pa pale espayòl, ki sa k pa vin pase? Lè l rive yon kote, lè l ale, pitit li al pran pou al tradui pou li. Wi. Pa lefèt ke timoun nan al lekòl tou, bon, li sanse vin gen de lang. Li gen espayòl la, plis li gen anglè a. Wow. Wi. So, definitivman, plis lang yon moun ka pale, li pi bon pou ou, men sa pa vle di lang siyifi ke yon moun ki pale yon lang se entèlektyèl ke li ye. So, li pa measure to your intellectual ability nor your level of your intelligence. Wi, non. Ok. Nou pa kont yon moun pou pale lang. Nou pa kont yon moun pou pale kenenpòt lang. Ki trè bon, men. Sa w di m gade, se yon sòt de mwayen kominikasyon ke l ye. Vwala. Well, guys, nou tande l. M pwale. Lè pou m al lakay mwen, pa bliye pou ka kòmante, abòne. Pwochèn fwa, li ka nan videyo an, paske li gen rad ki gen so lekòl la sou li, so m pa ka mete l nan videyo an. Alright, so I see you guys in the next video.